Batay n ap mennen an, nou mèt te pèdi 200 nèg, nou mèt te pèdi 500 nèg, nou mèt te pèdi 2000 nèg, n ap libere peyi anba grif Ariel e n ap kraze sistèm. Pwochèn etap la, se kisa l ye, Babekyou? Èske w ap pran lari an ansanm avèk popilasyon an? Pwochèn etap lan, se chache minisyon kote yo ye e jan yo vle l la pou n vin avè yo. Jan yo vle l. E se machin Leta yo ye pou nou yo ye. E n ap deside lè yo nan men nou kisa n ap fè avè l. E se aranje nou e pou biwo Leta yo rete fèmen jiskaske Core Group la ak kominote entènasyonal la rann yo alevidans ke Ariel Henry pa ka ret la, pèp la vomi Ariel Henry, li pa vle Ariel Henry. Gen de ensidan ki pase nan zòn èpòt la, ke moun akize ke gen de avyon ki resevwa de bal, ki resevwa de tir. E ki opinyon w fas a sa? Paske yo gen de moun ki trete ak sa de ak de teworis. E depi w ap goumen, yo te di Nelson Mandela e teworis li ye. Depi w ap goumen kont sistèm, y ap ba w tout non. Se sa k fè sa pa deranje nou si yo di teworis. Men an se ki a trè a sa k pase nan èpòt lan yè lan, e te gen bal ki t ap tire lè de kote. Lapolis t ap tire, gen gwoup ame ki t ap tire. E polisye yo t ap tire nan tout direksyon. E li difisil pou nou di èske se gwoup ame yo ki tire sou avyon yo, oudimwens èske se nan bal pa lapolis yo e ke ki rive atenn avyon an. Men nenpòt jan l ye an, e goumen k genyen. E nou asime tout sa k pase nan peyi a yè lan, nan non Viv Ansanm, nou asime yo e n ap kontinye goumen e atak yo ap vini. Dat lan, nou koube nou byen ba devan fanmi polisye ki mouri nan kad afwontman e nan batay k ap mennen pou libere peyi an. Jodi a nou menm nan Viv Ansanm, nan non Viv Ansanm, nou prezante tout kondoleyans nou e tout sensè kondoleyans nou avèk fanmi polisye yo e ki viktim lan. E nou ap pwofite di Polis Nasyonal Dayiti ke batay sa n ap mennen an nou pa anfas Lapolis Nasyonal Dayiti. Dayè, 95 pousan pou m pa di 100 pousan moun ki fè pati de Polis Nasyonal Dayiti se moun ki sòti nan menm kouch sosyal avèk nou e se moun ki sòti pami moun ki pi mal yo. Sa vle di kisa? Nou gen enterè e ke pou nou pwoteje polisye yo e nan nouvèl Ayiti ke n ap pwone an, polisye sa yo pral gen plas yo. N ap pwofite mande polisye yo pou yo resezi yo. Resezi yo menm jan nou menm nèg a zam, nou resezi nou epi nou idantifye vrè ènmi nou. Jodi an se pa nou menm ki gen zam lan men nou ki ènmi Polis Nasyonal Dayiti. Vrè ènmi polis la, se moun ki gen kòb polis la nan men l e ke pou yo te achte materyèl ba nou pou nou travay. Vrè ènmi nou yo, se moun ki te la pou yo ba nou asirans, lopital, lekòl gratis pou pitit nou yo pa janm fè l. Vrè ènmi nou yo, se moun ki nan òganizasyon dwa moun ki ap fè arete nou, revoke nou nan move kondisyon. Vrè ènmi nou yo, se moun lè nou mouri, aprè 2 mwa yo koupe chèk la. Mwen menm k ap pale la, antanke polisye, Dye sèl sè konbyen madanm polisye, konbyen pitit polisye e ke nou toujou kontinye ap ede paske lapolis lage yo l pa pran swen yo. Mesye polis yo, batay sa e batay nou ye. Nou gen yon opòtinite ki prezante devan nou pou nou lave vizaj nou devan pèp la. Pandan n ap kriye pou frè nou mouri, mwen menm mwen pase etap sa deja, mwen konnen kisa nou santi. Men èske nou konnen e ke nou konplis nan sa k ap fèt la? Lè nou ap sekirize seri de minis ki ap dechèpiye lajan peyi a, lajan pou yo ta achte materyèl ba nou pou nou travay. Lè n ap sekirize seri de direktè jeneral, nou konnen se vòlè yo ye. E yo menm ki vrè gang nan, e yo menm ki vrè ènmi nou. Jodi a, lave vizaj nou devan pèp la, arete Ariel. Si se vre e ke nou vle fè yon bagay pou peyi an, e pou polisye, nou tout nèt, militè, pou nou met tèt nou ansanm, epi nou di bon, vrè ènmi nou se gouvènman sa a, n ap debarase peyi a de Ariel Henry, n ap arete Ariel Henry, e ke kounye a ansanm pou nou gade kòman pou nou chita pou nou rekonstwi peyi an. N ap mande pèp ayisyen an, gwoup ame yo pa anfas nou. Ka toujou gen domaj kolateral ki rive. Sa ka rive lè mesye yo sòti nan lari an, gen bal ki tire, yon malerèz ka pran bal, se ke nou deplore. Yon malere k ap chache lavi ka pran bal, se ke nou deplore ankò. Men sepandan, nou pa gen yon volonte manifès kote ke pou n ap detwi moun ki sanble nou. Nou menm gwoup ame nou idantifye ènmi nou yo. Vrè ènmi nou yo se gouvènman an, se minis yo, se direktè jeneral yo, moun ki gen responsablite pou te pou yo met sekirite nan peyi sa ki pa fè l. Polisye yo ap sekirize yon premye minis ki pa gen okenn lejitimite. Manda, Ariel pa t gen manda. Ariel t ap dirije. kote l te siyen. Kote ke l te di 7 fevriye l ap kite pouvwa. 7 fevriye rive, on gran diktatè, Ariel kenbe pouvwa. Sa vle di kisa? Avèk ki lejitimite Ariel ki ta sipoze chèf CSPN nan ap dirije nou? Mesye, panse a madanm nou, panse a pitit nou, panse a moun ki sòti nan menm klas sosyal avè nou. Konnen e pa nou menm ki eli nou. Pèp ayisyen, pran lari an. Nou te mande pou nèg a zam yo pran responsablite yo. Nou pran responsablite nou. E mouvman sa a li pa la, li kòmanse yè, l ap kontinye jodi an, l ap kontinye aprè demen, si pou l fè 2 mwa, 3 mwa, si pou l fè 1 an, 2 zan, jiskaske non sèlman nou jwenn bout Ariel Henry, lè n fin kapote Ariel Henry, fòk nou aranje nou pou nou kapote sistèm sa ki la. Chak jou n ap plenyen de sistèm nan. Men anpil moun yo viv de sistèm nan. Anpil moun ap fonksyone gras a sistèm nan. On sistèm e mechan, on sistèm ki wè on ti gwoup moun kontwole tout richès peyi an. On sistèm kote ke se sou koulè po w, se sou non fanmi w, ki relasyon sosyal ou gen ki detèmine ki djòb yo ka ba ou, kisa w ka ye. On sistèm, se 5 pousan moun ki gen tout ekonomi peyi a nan men l. Wi, jodi a, nou konsyan, nou menm kòm nèg ki gen zam nan men nou, gen anpil gwoup ame ki fè anpil bagay ki pa fè sosyete a plezi. Se poutèt sa yo pran konsyans jodi a, nou di n ap fè yon batay peyi, non sèlman n ap kapote Ariel Henry, n ap kapote sistèm nan, nan nouvèl Ayiti a gen seri de aksyon yo te konn ap komèt pou yo pa komèt. Pèp ayisyen pran lari, sòti al manifeste. Ariel gen 3 zan l ap fè vyolans sou nou. Jodi a fòk nou pran lari pou n fè lejitim vyolans sou Ariel. Machin leta yo, se byen nou yo ye. Men n ap pran yo nan men direktè jeneral yo, n ap pran yo nan men minis yo nenpòt jan. Polisye k ap sekirize minis yo, silvouplè, panse a madanm nou ak pitit paske nou pral dèyè yo nenpòt jan. Nou konn vrè ènmi nou. Nenpòt jan, nou pral dèyè yon minis. Nenpòt jan, nou pral dèyè direktè jeneral yo. E lè n ap vin dèyè yo, ou menm antanke polisye, ou gen pou obligasyon pou pwoteje l. Men nou menm, nou gen pou obligasyon tou pou nou libere peyi anba grif moun sa yo. Se sa k ka koz ke gen afwontman ant nou menm avèk lapolis. Kounye a, nou menm polisye yo, retire kò n dèyè do moun sa yo. Soti dèyè Ricard Pierre, retire kò n dèyè Marjory Michel, soti dèyè Edmond Supplice Beauzile, retire kò nou dèyè Marjory Michel, soti dèyè Rosemila Petit Frère. Sispann, sispann pwoteje André Michel. Sispann pwoteje Ariel Henry. Kòman zam sa yo rive nan katye popilè yo? Kòman zam sa yo fè nan men nou? Kot zam sa yo sòti? Kiyès ki mete yo? Jodi a se menm gouvènman sa ki te met zam nan katye popilè yo pou yo te destabilize yon lòt gouvènman. Ebyen se menm gouvènman sa jodi a la ki bezwen retire zam sa yo nan men mesye yo. Kiyès ki responsab? Ki moun ki responsab? E poutèt sa, m ap mande nou, pèp ayisyen an, sòti, al manifeste, manifeste a tout hèn nou, a tout raj nou, a tout kòlè nou. E poutèt sa, nou menm gwoup ame yo, n ap sòti. N ap sòti avèk tout raj nou, n ap sòti avèk tout kòlè nou. Paske nenpòt jan fò n jwenn bout Ariel Henry e fò n jwenn bout sistèm sa a. Fòk nou rekonstwi yon lòt Ayiti. Yon Ayiti kote ki gen travay pou tout moun, ki gen sekirite. Yon Ayiti kote ke ki gen lekòl primè gratis pou tout timoun. Yon Ayiti kote anndan katye popilè yo, se pa zam sa yo n ap ofri jenn gason, men se metye n ap ofri yo pou yo kapab sèvi peyi an. Zam sa yo, yo mete nan katye popilè yo, se te pou moun te tiye lòt. Jodi a, n ap itilize zam sa yo pou nou libere peyi an. Ankò yon fwa, n ap mande paran yo. Nou konnen edikasyon se kle a li ye. Yon timoun ki pa al lekòl, yon timoun ki pa edike, e li p ap ka itil sosyete a, li p ap ka itil tèt li, li p ap ka itil fanmi l. Men sepandan,